Fanmi m yo kouman nou ye? Youn nan bagay ki un pti peu anmèdan avèk lè w ap fè bouyon epi lè w pa gen anpil moun lakay ou, bouyon se pa bagay ou ka fè yon ti kras ladan l. Alò, ou toujou gen rès bouyon ki rete. Alò jodi a la a, nou prale reveye yon bouyon ki te fèt. Alò bouyon sa a la a, li te fèt 2 jou avan. Alò 2 jou pita nou vin n ap chofe bouyon an. La a ou wè m te genyen 2 moso yanm tou ki te bouyi lan yon lòt bagay, epi m te genyen rès yanm nan k rete. Alò mwen tou lage li lan pwosesis reveye a. Alò m lage 2 bout yanm yo tou, 2 bout yanm blan. Sa se lan yanm manman m te voye pou mwen an yo wi. Alò mwen mete lan bouyon an, nou pral reveye l. Alò la a, ou p ap met twò twò gwo dife anba li, konprann. Sa a se te yon bouyon pye bèf ke l te ye. Alò lè bouyon an rete, w ap gade li vin solid. Bon. Kounye a la m te genyen yon rès sòs poul di tou ki te lan frijidè a. M tou lage l lan bouyon an. Ayayayayay. Kounye a la, nou pa konn ki gou bouyon sa pral genyen, paske gou orijinal la prale. Men gen yon bagay pou remake tou, lè w fè yon manje, lè ke w ap reveye li le landemen konsa, manje a vin gen pi bon gou paske tout epis yo gen tan yaya kò yo anndan l. Kòm likid mwen pa t sifi la, mwen rale chicken broth mwen, nou konn makomè Bea renmen ti chicken broth li. Kounye a la, m ap mete ladan l. Si w pa gen chicken broth la, ou gen dwa gen yon ti dlo cho ou te mete bouyi, ou ka mete ladan li. Ok? Kounye a la, n ap gade, yo kòmanse lage kò yo la. Ok? Ou pa bezwen di w jan bouyon sa a vin gon gou ekstraòdinè la. W ape toujou kontinye fè li a fe dou. Wè m ap brase l la, byen brase, m ap eseye dekole tout sa ki kole anba chodyè a, de fason aske lè reveye a fini, kòm se yon bagay n ap reveye, pou tout viv yo gentan byen, byen, byen cho, pou pa jwenn anyen bagay frèt lan bouch ou pandan w ap manje a. Alò, m pa konn si se mwen menm sèlman ki konn reveye manje, antouka, m lage sa a lan men nou jodi a la a. N a wè yon lòt jou ankò fanmi m yo. Si w poko fè sa, pa ezite abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout moun! Ou wè l pa t pran anpil dlo. Mwen te vle raple. Ou pa vle cheri? Ebyen, vin pran ankò non. Yon ti bòl sa cheri. Bòl la pa t ap ka plen, li pa plen wè. Wi. Li pa t ap plen mezanmi. Men mete ladan ankò. Mwen te ba manje nou ka manje bouyon. Vin pran ankò non. Ou pa janm mete bagay la menm mwen. Kisa? Gadloup la. Ah, gadloup la e pa yon lòt bouyon cheri, m te bliye l nan premye bouyon an. M deja pa renmen gadloup deja. Men sa bon. Sa bout la m achte. 200 oubyen 300. Kiyès ki te di w ba w pri? Mwen sa m di ban moun la wi. Ah bon? Ah bon? E samdi. Ak pa lave tout vyann kabrit sa cheri? Men nan frijidè. Wi men kiyès k ap lave l? Oh, chak lè w bezwen yon ti bagay. Ou poko janm reponn mwen non, ki moun k ap lave l? Ou lave l ba w? Yo lave l ba w? Wi. Yo lave l ba w pou w ka fè manje avè l, men yo retire move bagay yo, men pa lave l, asezone l ba w. Kiyès ki pral fè tout kòve sa yo? Hein? M pa bwè bon bouyon. M ap bwè bon bouyon, m pa oblije bwè bouyon kabrit. M pa bwè bon bouyon cheri. Se pa sa non pou mwen, men louch sa nan bagay la ok. Se pa louch sa anfas wa nan bagay la. Bon sa e sal wap sal fou a wi cheri. Sa pa ka pran bouyon papi. Yon bagay plat konsa pa ka pran bouyon, ou teti twòp. M pa vle sal. Pran louch la. M pa vle sal. M pa vle bagay. Sa bon? Wi, e louch li ye. Wè kouman ou fè pou pa sal. Wè se ou k lave. Si ou pa ka sal yon bagay konsa, men ou gade ou gentan sal bòl ou a. Tout bòl ou a sal, sal, sal. Ou fini? Rosie pare! That dude was funny. Oh my God, was funny, man. Ou kwè was funny koze? Li te di konsa, si tu as une bonne conversation avec quelqu'un, n ap pale, hein? Fòk ou pa play again? Non, fòk m al filme, tann non. Wi, non. Oh my God, papi! Non, vyann nan, ou pa gen filme. Non, sa m pa ka rate l. Oh! Oh! Papi, apa w tounen fè 3 fwa. Yeah. Sa k pase la menm? Talè ou te di vant ou t ap plen, vant ou pa plen, kounye a ou tounen fè 3. Se tèlman bouyon bon. Wi, bouyon bon. Zanmi. Li ka katriyèm fwa tou, wi. Men lè w wè m pran san m fè yon bagay, pa gen rans non.